Si n gad dèyè a tou, n ap wè ke gon avyon la ki gen anpil, anpil bagay ki pral ede MSS kontinye fè batay la. Batay nou gen la jodi a, se batay ant le bien et le mal. Paske gang k ap tire moun, k ap tiye timoun, k ap vyole, se le mal li ye. Nou menm, nan gouvènman an, avèk tout patnè entènasyonal k ap ede nou yo, nou deside ke afè ensekirite a l ap fini e sa p ap pran lontan pou l fini. Tout moun pran responsabilite yo la a, tout sa yo pwomèt nou, men y ap ateri la a. Nou gen moun, nou pral gen ekipman e nou pral kapab bay popilasyon an sa l mande a. Premye revandikasyon l, sekirite. E tout gouvènman an, ke li nan egzekitif la, ke li nan primati a, ke li nan polis la, ke li nan lame Dayiti, e ke li espesyalman zanmi nou, frè nou, kòmandan Otange, nou tout ap travay pou n bay popilasyon an yon repi avèk kesyon gang sa. Sur ce, m ap envite prezidan an pou l vin di 2 mo anvan pou l fin fè resepsyon avèk zanmi kenyen nou an. Prezidan.